YouTube, sa k ap fèt? Byenveni ankò sou chanèl pa w la pou yon nouvo videyo, yon lòt epizòd nan zen yo. Ebyen, depi nan kòmansman videyo a, ebyen nou wè Dena ki fwape Bedjine fò, Dena fè konnen mawozo a e pa pou ou l ye baby, li prale. Ebyen se deklarasyon Dena, ebyen anpil moun fè konnen Dena se kouzin Bedjine menm ki atake l, fè l konnen mawozo a prale paske se pa pou li li ye. Ebyen sa fè anpil tole sou entènèt la. Malgre fatig, jodi a avan Anie Alerte ale nan gran sid peyi a, li te marenn nan 2 gradyasyon. Li fè sakrifis pase nan tou 2 e fè diskou nan tou 2. Nivo kouraj ak detèminasyon Anie se yon bagay apa. Ebyen guys, malgre nou konnen Anie fè tout nwit lan t ap pèfòme Wanament men fatig pa t yon ekskiz pou l kenbe pawòl li. Li te marenn 2 gradyasyon nan Okap, li te prezan e fè diskou nan tou 2. Kote Anie ta pral fè yon deklarasyon, se pa bèl nan kò men se bèl nan tèt, li renmen lè l ap pale nan mikwo paske li te rete lekòl. Anie se atis angaje nimewo 1 peyi a. Se sèl atis fanm Sendomeng sanksyone nan batay pou byennèt peyi a. Se sèl atis ki kite tout aktivite l pou l travay, mobilize moun. Mande e riske vi l nan tout bout kwen malgre ensekirite pou Ayiti. Li konn chante anpil, peyi a renmen l pou sa. Zèv Anie yo depase nivo atis, li plis ke atis. Anie Alerte, remak mwen fè moman se pou Anie li ye, Zile ap byen pase pou premye sòti djaz la. Bat bravo pou Anie. Men lòt remak mwen fè Anie toujou kriye. Menm lè l ap souri vizaj li make tristès. Anie bezwen bon antouraj paske ou ka santi Anie blese anpil, li poko geri. Pafwa lè w wè yon moun ap kriye, s on bagay ki fè l mal anpil, sa rann moun sa vin tankou lyon, li vin sovaj paske sa yo te fè l la di anpil. Anie bezwen sipò antouraj li paske l blese jis nan zo. Mwen pa konnen si nou fè remak sa. Anie ou gen anpil fanatik e yo renmen w, n ap sipòte w jan nou kapab. Anpil love pou ou. Mwen swete w siksè ak nouvo djaz ou Zile fè chimen l. E lè Anie mouri ayisyen ap konprann sa l t ap viv nan lòbèy ki rele Etchèmay la. L ap pran anpil frap la, sitou avèk djaz sa li kreye la. Si yon moun vle viv byen nan mond sa se pa rantre nan anyen ayisyen ladanl. Ebyen guys moman se moman Anie li ye se zile kap fè lòbèy. Ebyen depi Anie monte se gòl li fè ebyen zile kontinye ap fè chimenl ebyen moman se moman Anie li ye. Siw te renmen videyo sa pa bliye banm yon like abone ak chanèl la siw poko fè sa patajel avèk yon lòt zanmi pou rete konekte avèk nou. Bay avi paw nan espas kòmantè di kisa w panse. Babay a la pwochèn pou yon lòt videyo.